kite 3 jou pou m soti. Ki kote m pral avè l? M pa gen kote m pral avè l paske vye kay la se vye kay mwen li ye. M pa gen kote pou m kite l pou m ale. Timoun nan malad nan men m, kisa pou m fè mezanmi? Nou bay moun yon ti lapè pou moun viv, pou moun ka sove lavi. Pa sèl la ki genyen, tout kote ki genyen, men pa sèl nou menm pou nou anpeche viv. Depi yè m pran nouvèl la, men pran trip mwen, m pa janm ka manje ditou depi 16 mas m ap pase mizè. Kote leta pou yo ban nou fòs, pou yo ban nou sekou, pou yo ban nou èd pou nou kapab rete la, nou pa ka nan kouri moute chak jou. Pou yo debloke peyi a pou nou ka viv. Depi 16 mas m ap pase mizè a, yon timoun malad nan men. M pa ka moute, m pa ka desann, peyi bloke, menm deyò m pa janm soti. Kounye a kòm m tande yo di konsa yo nou gen 3 jou pou nou fè dega. Ki kote nou prale? Ki kote nou prale? M pa gen yon goud nan men m ankò, timoun malad sou bra m mwen menm nan. M pa ka soti non. M pa konn sa. Mwen k manman, mwen k papa, yo pa gen papa. M pa gen kote pou m ale avè yo. M pa gen kòb pou m ta soti avè yo. Men yo la menm manje m pa ka ba yo. Depi maten yo poko ka pran, y ap kriye sou mwen. M pa gen anyen pou m ba yo. Yo di apre 3 jou pou nou bay vilaj la. Bon, m pa gen anyen, m pa gen lajan pou m soti. M pa gen kote pou m ale avè yo. Se sèl la m ka rete avè yo. Yo pa gen papa. On sèl vye, on matant m te genyen ki te ka ede m avè yo, li mouri. E sèl la m rete, m pa ka moute, m pa ka desann. M mande on ti chans mezanmi. M nan vilaj la depi 2001. M pa gen moun k ap ede m. M pa gen manman, m pa gen papa. M pa gen lòt kote pou m ale. M pa gen lajan. Lè yo di m m ale, kote m prale? Kisa yo bay nou pou n ale? Yo pran non nou depi mwa pase pou yo ban nou ti manje, yo pa bay nou. Nou pa jwenn dlo, nou pa jwenn manje. Lè yo di nou ale, kote pou n ale? Ki kote yo mete pou n ale? Nou mande sekou! Anmwe! Anmwe! Silvouplè, mwen pa gen lokal, m deja malad nan kò m. Mwen pa gen kòb pou m rete, e nan ti zòn nan m dòmi, e nan ti zòn nan m leve mezanmi. Se la m chache lavi m, mwen pa gen kote pou m soti deyò pou m al defann. Menm lopital m ale chak maten. Chak 3 jou m al lopital, m al pase sa, m pa janm ka jwenn okenn soulajman. Chak jou, Bondye ban m pasaj la, m toujou fè l nan Wòlo a. M pa konn lòt kote. E la m rete, nan zòn nan m dòmi. Chak lè m ap soti deyò, m soti yon kè sote, yon kè rimè. Men e pa soti m te ka soti vre, paske m pa la, papa m pa la, m pa gen okenn sekou, sèl a Bondye. Silvouplè, pa gen lòt kò. Di chèf la sa l ka fè pou lavi m, silvouplè. Mwen se Espérance Bertony. Bon, mwen menm, mwen nan vilaj depi an 97. Mwen bati 5 ti pyès kay. M gen pitit, m gen madanm. M oblije, kounye a m pa gen yon goud nan men m. Mwen m pa ka fè granmoun sanwont, m al nan lari m al mande moun kote pou m desann. Se nan vye kay la m rete, m te konn ap anfème moun, kounye a vye kay la pa ka anfème. Men minustah, la voix du peuple et la voix de Dieu, fò minustah renmen nou. Kèlkeswa pouvwa k moute la, se pèp ki voye l moute, ou pa ka nan yon bagay pou pa renmen pèp, ou koupe dlo pou nou bwè. Nou pa ka soti pou n al achte yon jasè dlo, tankou lè minustah t ap monte, prezidan t ap monte a nou te vote l. Poukisa l rayi pèp la? La voix du peuple c'est la voix de Dieu. Yo mete nou entèdi la tankou n ap mouri grangou. Nou pa ka soti deyò a pou n al pran yon dlo. Epi nou pran presyon. Cha ap voye nou moute anba zam la, arete moun, tiye moun, koupe gòje moun. Nou menm, yon leta k ap bay pwoblèm. Ou bezwen pèp la, pèp la bezwen w. E pa konsa pou w aji devan pèp la, pou detwi pèp la. Alò, jodi a, tout moun ki la yo, nou tout se pouvwa la voix de Dieu nou ye. Pa gon prezidan k moute ki pa bezwen pèp la. Tout chèf sa yo k moute pouvwa, tout se pouvwa se pou pwoteje sèvis. Ou pa ka wè tout moun ap pase, w ap touye ti jèn, w ap touye granmoun, w ap fè tout moun pè. Pa gen bagay sa. La voix du peuple et la voix de Dieu, mwen menm se nan vye kay mwen m rete. Mwen la kounye a m pa gen yon goud, men depi maten la m poko manje, m poko bwè anyen. Se kounye a m bay timoun mwen yo pou yon ti mayi moulen blanch pou n al manje. M pa pral dakò m pral rete. Si minis la di pou n soti e pou l prepare yon abri pou nou, pou l ban nou kay pou n rete ak timoun. Se mwen ki ponpye nan zòn nan, se mwen m bay dlo pou pèp la sèvi. Jounen jodi a, m pa ka jwenn dlo pou m, m pa ka jwenn dlo, m pa ka jwenn anyen pou m bay pèp la, yo koupe tiyo a, m pa gen kote pou m ale, se ak dlo a mwen viv. Pase mwen mande, m mande prezidan, premye minis lan, pou l ban nou kote, pou l ban pèp la abri, malgre li ban nou li ban nou 72 èdtan pou nou kite zòn nan, men nou pa gen kote pou nou ale. Se la mwen gen 6 chanm kay pou m abite, pou m fèmen, kounye a m pa ka fèmen yo. Se sou ti dlo mwen konn viv. Se ti bwèt mwen bay dlo pou m pase pou m bay moun yo dlo. Se mwen m bay dlo nan tout zòn nan nèt, nan tout vilaj de Dye a nèt e mwen bay dlo. Men jounen jodi a, m ap mande popilasyon an, m ap mande gouvènman an pou l fè yon bagay pou pèp vilaj de Dye paske nou menm, nou pa gen moun k ap ban nou, se nou k ap rete ak tèt nou. Lè pou n pran lari a, nou pa ka pran lari a. N ap veye anwo, n ap veye anba, paske nou pa gen kote nou mete nou ankò. Anben, jounen jodi a, mwen menm, mwen vin devan nou. Men, pèp, m ap mande prezidan an, m ap mande premye minis lan, m ap mande premye minis lan, jounen jodi a pou l fè yon bagay pou nou, pou l pase avè nou. Paske mwen menm se sou dlo a mwen viv, se sou bouwèt mwen viv, paske se mwen bay pèp la dlo pou yo sèvi. Si jounen jodi a mwen pa gen, m pa ka pran bouwèt la, m pa gen kote m prale, m pa gen kote m ka fè. Papa pitit mwen mouri pou 12 janvye, m avè 6 timoun nan men m, e mwen k papa yo, e mwen k manman yo, e mwen k manman yo, mwen k, se mwen k manman yo, mwen k papa yo, m pa gen dèyè. M te konn soti la, m te konn jwenn yon ti kòb prete m te konn al vann, m te konn al vann, ou pa ka soti ankò. Papa m avèg, se mwen ki tout papa m. M pa gen yon goud, m pa gen anyen. Si m a kay, se w al anfèmen kay kounya la, al anfèmen kay se 2 jou, paske se yon ti rebon, se ta m pa menm ka rete nan. M a 6 timoun, si kay la fin kraze, m pa gen anyen nan men m, e kay moun m ap dòmi, se nan lari m ap dòmi.